Tama, a ki moun ou t ap pale la? M pa di w gon bagay nan kay la la? W ap pale nan telefòn nan, ou sèlman wè m, ou desann telefòn nan. Oh, ban m rele Joana pou m ba l zen an mezanmi. Depi avan yè yon bagay pase m pa janm di l sa. Alo madanm. Oh cheri m gen zen pou ou pitit men fò m ta wè w pou m esplike w sa. Oh pou m di w de kisa? Ah pitit m pa gentan sonje pou m te mande w kijan w ye oh. Non. Ti nèg la m t ap pale w lan pitit m t al nan otèl avè l. E sa l bliye l pa menm pitit m a gentan esplike w. Ah m pa gen tan pitit oh. Mizik ou t ap tande, tann dat m kanpe la m ap gade w w ap pale nan telefòn sa. Non fò m ta wè. E manman w ki toujou ap sitirè w. Ay mizik ou t ap tande nan telefòn nan. Epi m la m pa tande mizik la. Ki bri sa? M la m pa tande mizik la. Pa di m se lè m ap pale fò ansanm avèk Tama konsa. Ban m al sote, ban m al gad sa k pase. Tout sa e manman w ki pèmèt sa. Chak m ap pale avè l, li di m non, sesi sela, ou non, ou se yon timoun. Mwen m toujou di l, fò l toujou ap veye sou ou. Oh, sa k gen la? Vini, w ap konnen kounye a sa k genyen. Chita la. Vin chita la m pale ansanm avèk ou. Konsa pou w ap pale a timoun nan lè m. Ah. Oh. Ou pa sonje m toujou ap pale avè w de sa? M toujou di w fòk ou veye sou Tama. Jezi, epa map pede vomi non. Sa m pral fè? Oh my God. Cheri, mezanmi, epa w la toujou madanm? E pa anyen m genyen non. Non ou konnen, m t al lave vizaj mwen, ou konnen m apèn leve nan dòmi, m pa santi m byen. Non e pa oh, nan kisa yo pran m nan? E pa vre sè m, pitit. Paske Tama, avanse, avanse al vin manman. Paske Tama son tifi l ye, ou pa ka ap sitirè l nan tout kalte bagay. Gon jan pou w ap veye sou timoun nan. Konprann? Se pa dat m sòti la m wè Tama a yon telefòn nan zòrèy li l ap pale, l ap pale a yon moun, moun nan ap pale avè l, l ap fè l repons. Pandan zye l tonbe sou mwen, li sezi, l desann telefòn nan nan zòrèy li. Lè m mande l a kiyès li t ap pale, l di m non se mizik li t ap tande. Men èske w te tande sa l t ap di a cheri? M pa t tande, men m wè l ap pale. L ap pale. Lè yon moun ap tande mizik, bouch ou pa oblije bat. Oh cheri li gendwa ap chante mizik lan, sa w di la, mizik la ap pase l ap chante. Ban m wè mizik la ou t ap tande a. Non cheri ou. Ban m wè mizik la ou t ap tande a. On jèn fi nou genyen, ou pa gendwa pale avè l fò konsa, vwazinaj ap tande, ou pa dwe pale a timoun nan konsa. Ok si w wè l ap pale nan telefòn ou gendwa rantre avè l vin pale avè l, pale avè l ba, men Ou fèm sote nan dòmi an wi, tèlman ou pale fò a timoun nan deyò a non, e pa konsa. Ebyen tout sal fè nan kay la, ma kanpe gadel pale avèl tankou yon ti bebe. Non cheri wap fè vwazinaj pale nan afè nou, si pitit ou fèw yon bagay ou wè lap pale nan telefòn ou pa tande sa lap di an, wap relel, wap di Tama ak kiyès ou tap pale la, ou pa menm mandel menm ou tonbe fè pil bri. Tama banm verite, se pa paw mwen ye, ou devan manmanw, Se pa etranje kap pale avèw banm verite dim a kiyès ou tap pale a. Ki verite papi? Ki pa mizik m tap tande? Ki verite? Dayè Tama e pitit fi m ye, m alèz a Tama. Si Tama gon moun kap koutize l, Tama dwe vini pou l di m sa. L pa gen dwa pou l pè m, se manman l m ye. Ou pa tande sa nan mizik la map tande kijan papa m gentan reyaji, ou kwè si m tap gon bagay m tap vin di nou? Bon kilè w te gentan tande m tap vomi sa? Bon m di w e pa anyen mwen k di w èske w la avè m non. A m pa renmen poutèt se sa w renmen pale m di w m pa tap vomi m pa tap vomi ok. Mwen rayi moun konsa w di moun nan pa tap vomi lap di w tap vomi. Mezanmi jezi sa m pral fè a pitit sa. Mwen menm fè pitit kounya m pa pral kenbe kenn pitit ban moun boul. M pa pral fè kenn pitit ban m pwoblèm m pral jete bagay sa yo. Se femèl la m pa menm renmen ti nèg la menm non oh mon Dieu m pa renmen ti gason an. M te renmen avè l kòm pou mwen menm, m pral rele l m mande l kòb pou m achte pou mwen menm jete pitit la. Donk ti gason m renmen avè l pou m al nan bagay sa, m pa menm gen chans ale menm. Antoulèka m pral jete ti bagay li a wi, m pa ka kenbe ti jèn timoun tankou m pou m ap jwi lavi m e lè sa pou m vin gwòs. Gen ti gason sa te gen nan senti l, depi w wè sa pouri sa te nan senti l la fin pouri wi. Humm. Alon lavi papa. Pou ka fò m fè tout mwayen posib anvan sa pou m gentan jete l yo ayè si m kite l fè plis tan m pa konn sa m pral fè avè l. Non cheri, si w gon moun k ap pale avè w, ou dwe vin di m se manman w. Èske m pa alèz avè w? Wi m alèz avè w. Ou dwe pale avè m pou m konprann, pou m konnen cheri si w gon moun k ap pale avè w, ki jan de moun li ye. Bon papi ou pa banm kote poum pale avèw tout tan e bri wap fè avèm kòman m ta pral diw yon bagay. Men Bruno, kilè sa m chita pale ansanm avèk nou, map pou m konnen ki kisa kap pase de ou, nou pa janm di m anyen, manman w menm, menm lè manman w ta konn yon bagay li pap janm di m anyen. Sa vle di, se afè pa nou nap regle, pa vre? Non cheri, se fason w aji a ki fè m pa pale avè w de Tama paske ou gon jan w aji a timoun nan kòmsi se yon timoun piti li ye, se yon ti bebe li ye. Tama prèske majè. Tama e 17 an l genyen cheri. Fò w konprann sa, gon jan pou pale ak Tama. Ou pa dwe pale avè l tankou se yon timoun 10 an, Ah, li 11 an. prèske majè, ou wè sa? Wi. Ebyen se lè mango a kòmanse rèk e lè sa w siveye l plis. Gen plis moun ki pral voye wòch dèyè l. Siveye w siveye m nan mwen. Enben cheri si w si jan wap aji konsa e ou kap voye Tama al fè vye tenten wi. W aji w aji yon fason bon m pa ka konprann. Se yon ti se yon ti fi nou genyen an. Se pou e konsa menm. Non gon jan pou pale ak timoun nan ou pa gen dwa ap pouse l deyò a. Tann nap ke li dim tann li la, men l poko janm ka vini toujou. Sa regle. M la, e Tchaylina m wè m pa wè nou menm ni Tama. M la wi, m la, ou petèt ou ansanm avèk Tama, ou konnen depi nou pa al lekòl non. Se sa menm. Se konsa, depi ou wè nou pa al lekòl. Kote w pral la pitit? M ta prale bò kot papa m nan anba epi Dja m vini m jwenn ansanm avè w donk m pwofite. Wi mwen yon ti kanpe, yon lide m ki di m fè yon ti kanpe la pitit m fè yon ti kanpe la. Ou konnen m ap jere bagay yo, m ap kontwole bagay yo. Ou konnen fò w veye anwo, fò w veye anba wi sè m. Wi sa. Wi. Donk kiyès w ap tann la? M p ap tann moun cheri, se lide m ki di m fè yon ti kanpe la, m kanpe la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m jis konprann. Alò, m pale avè w di se vre, men pa bliye pitit mwen w ye. Se mwen k pou veye sou ou, e sa fè lontan vrèman mwen wè w ap pale nan telefòn nan la vre. Konprann? Alò, veye sou tèt ou, fòk manman w veye sou ou tou. E mwen menm m sipoze veye sou ou tou. Paske demen si Dye vle nenpòt sa k rive, se mwen yo pral pale m. Ok? Alò, men kòb la m te pwomèt nou an pou lekòl la, epi avèk lòt aktivite, bagay sa yo ki te gen pou fèt. N a achte sa n te gen bezwen, retire kòb lekòl la ladan l avan. Ok? Mwen anndan an, m ap fin prepare m la pou m ka sòti. Men kòb lekòl la tann. Bon, ok tann. Lè m rantre, an nou pale avè w cheri. Ak kiyès ou t ap pale nan telefòn nan? Se sa menm, se sa menm. Se la m te rankontre patwon m t ap sòti epi m wè li epi m te rankontre l. Ah ok, yon ti zanmi, men kijan de zanmi? Gen tout tip de zanmi cheri. Pa zanmi m, jis yon zanmi m. N ap pale, li te mande m nimewo telefòn mwen, m ba li l epi e li rele m talè la, epi m t ap pale avè l. Yon zanmi fi oubyen yon zanmi gason? Paske m wè kè w kontan. Non, yon zanmi gason. Yon zanmi gason? Men ban m di w cheri, wè zanmi, ok, ou pa di m kijan de zanmi, ou just di m se yon zanmi. Men cheri ban m di w, wè lè w gen yon zanmi, yon moun k ap pale avè w, Ou dwe toujou vin di m sa. Lè fini, ou pa dwe nan twò, ou pa dwe moutre moun nan ou twò sou li. Ou konprann sa m di w lan cheri? Dayè e 17 an ou genyen, ou poko tèmine etid ou. Ou konprann sa m di w la cheri, fòk ou travay, epi moun nan, si moun nan vle w tout bon, moun nan dwe vini kote m, lakay mwen pou l mande m pou ou ak papa w. Ou konprann sa m di w la? Paske se yon jèn fi m ap leve, m pa dwe kite w nan lari a pou kenpòt jèn gason ap ranse avè w. Ou konprann sa m di w la? Bon manmi, ou konnen, m pa gen bagay sekrè, m pap fè bagay sekrè avè w, men ou konnen plis pou papa m. Sa vle di gen bagay mwen ka di w antre mwen menm avè w l ap rete men papa m poutèt jan l ap reyaji an li difisil pou m pale. Dakò cheri m konprann men si w vin arive gon mennaj zanmi an ka vin arive mennaj ou konprann sa m di w lan paske e jèn fi ou ye m pa ka enpeche w m pral di w konsa piga w nan pale piga w nan fè mennaj si m al nan joure w ou gen dwa fè l an kachèt san m pa konnen men si sa ta rive. Ou dwe mennen l lakay papa w, m gon jan pou m jere l pou m pale avè l. E moun nan tou m gon jan pou m pale avè l tou pou l konprann se pa ke pa se pa nenpòt bagay pou l fè w, se pa nenpòt bagay pou l di w jiskaske pou w arive marye ak moun nan. Paske m p ap kite w soti anndan lakay mwen si w pa marye cheri a. Dakò manmi, m ap fè l vini yon lè. M ap fè l vin la yon lè. A men dakò cheri, m te. Pap e m ap dòmi, m pa t tèlman pwofon nan dòmi an non, m tande bri a. Pa anyen grav, papa m k ap fè bri konsa. A ou konnen jan papa w ye cheri. Enben, nou pral nan kwizin nan, nou pral fè manje, ou konprann? Dakò manmi. Nou grangou, nou pral fè manje, w ap ede m fè manje. Dakò. Wè wap rale m la son bagay map gade mennaj mwen k pase la on lòt fanm nan machin nan wi. Men tenten. Sa w di m la? Ou pa sou men w? Ti machin blan wè k pase a la wi pitit. Mennaj la, men ou pa tou pwofite ou t al gade menm. Poukisa oh. Ou wè m sezi wap rale m friz wè wap rale m pitit m fri m sezi menm pye m pa ka leve non sè. An ou sou dyèl. Tap gentan fè dyèl la pitit. Mezanmi m sezi m pap ka rete non. M pap ka rete pitit. An kote wap fè? Oh nenpòt lè nou kwaze ansanm a manzè, nap fè manzè oh. Kite l pa di. Bon lap jwenn avè m cheri. An ale cheri. Lap jwenn avè m. Ban mwen lizye. Alo Cheri kijan w ye? M anfòm wi ou menm? Humm evre m bezwen w ou ka vin kote m silvouplè? Oh ou tou pre a? Sa w ap tann? Vin kote m m bezwen w m gon bagay pou m di w. Wi li enpòtan anpil. Non m ap tann ou m lakay la wi. M chita deyò a menm. Men ok, konbyen minit? 5? Enben, ou te tou lakay la, ou pa t menm bezwen di m tou pre. Enben ok. Dakò, m ap tann ou. Bye. Oh Jezi. Kounya la, lè di m konnen m fin di l sa. M pa konn kijan l pral reyaji non, men m gentan konnen mwen menm, m p ap kenbe l pou li. Antouka, tann.